M pral ba nou yon ti blag. Lè w kite lekòl ou jès, ou pa al lekòl. Ou pran pòz inifòm ou sal, ou ka rete pou fè manje. Sa enpòtan. Hello, fanatik Fancy Beauty m yo. Jodi a m nan kay la la, m vin di nou Joyeux Pâques. Happy Easter. Jan n ap gade la, nou wè m jodi a la m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Se kòmsi m pral prepare yon ti pwason la, yon ti pwason gwo sèl. Se kòmsi se yon pwason ki pap gen, ki pap wouj. Se yon bon ti sòs ke m pral fè la avèk yon ti yanm, bannann, pou m ka manje pou Pak la. Ou konnen depi se fèt Pak, moun pa manje vyann. Depi semèn nan la m pa manje vyann. Ou konn bagay yo. Bon, m di nou mèsi a tout moun ki abòne, avèk moun ki pataje, moun ki gade. Bon, m kontan avè nou. Pou kòmantè yo, tout bagay nèt, m vrèman apresye sa avèk nou. E kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye like. Bon, jis rete branche avè m la, m pral montre nou kòman m pral prepare ti pwason sa, yon ti sòs gwo sèl avèk yon ti bannann, yanm, tout bagay nèt. M pral montre nou pwason an la. Sa se yon bèl grenn pwason. Bon, jan nou wè la la, men bèl grenn pwason an la, m pral byen prepare pou m ka byen jere Pak lan la. Jan nou wè l la la, bèl pwason, m pral byen netwaye. Li poko fin netwaye, kote m te achte l la, yo te gentan retire tout scale yo, kal yo ladan, tout bagay nèt. Kounye a mwen m pral refè rès lan. Tout bagay, rete branche avè m. E mèsi a tout moun. Joyeux Pâques. Sa sèlman ankò m ap di nou, depi w ap fè manje toujou make sure kote w ap fè manje a li clean. Tout bagay nòmal. E anplis ankò, lè w ap fè manje, toujou fè kè w kontan. Pa janm fache. Depi w fache, manje a pa ladan l. E ou pa dwe nan telefòn, ou pa dwe nan telefòn tout tan. Jis se manje w vin fè, se li w vin fè. Prepare manje a. Sa e rule number one. Pou manje a ka parèt byen gou. Alon bèl pwason! Wouch! Kè m kontan pou manje a ka byen soti. Waw! Bon, fanatik yo, sa m ap di nou, lè w ap prepare yon pwason, yon pwason blanch, ou pa bezwen yon pil bagay konplike. Se kòm sa, ou sèlman bezwen yon ti pwavon vè, tomat, gen moun ki met tomat, gen moun ki pa met tomat. M met yon ti tomat, apre sa m mete yon ti pwavon plizyè koulè, wouj, vè, tout bagay nèt. Apre sa, ou bezwen yon ti piman ki gentan mete ti jiròf ou ladan l. Ou bezwen yon ti ten avèk yon ti pèsi. Sa a se yon ti poud, yon ti poud lay, yon ti black pepper. Men sekrè a. Sekrè a se lèt kokoye a. Mwen retire papye a ladan l pou yo pa sekrè a, sekrè a. Apre sa, w ap bezwen yon ti sèl, w ap bezwen yon ti pye powo. Apre sa, sètou kawòt sa nou wè la a, se yon kawòt m pral bouyi pou m mete m fè yon ti salad sou kote l. M gen bètrav la la nan frijidè a la, m pral bouyi l, m pa mete l deyò. Apre sa, sètou. M pral moutre nou jan tout bagay prepare. M gentan pase, m gentan mete l tranpe anvan, ti lage ti sèl sou li a, ti sitwon, men kounye a m ap fin fè rès lan la a. M ap prepare tout bagay. Pandan m ap fè l lan la, m gentan pran gou pwason an nan bouch mwen la. Gou pwason. Gou pwason an nan bouch mwen. Yon bagay lè w ap netwaye l tou, mesye yo ki poko fò nan fè manje yo, fò make sure pou kouto a pa blese w. Vrèman pridan ak kouto a, kouto a. Bon fanatik yo, pandan ke m ap grate pwason an la, al gade lòt videyo yo. Jis, e kontinye abòne, kontinye pataje, mwen renmen nou. Mwen renmen nou anpil. Gen plis videyo. M gen videyo ke m gentan fè m poko lage. Men m ap lage pa Easter a anvan. Pa fèt Pak la. Tout bagay nèt. Ou tande ti pitit nan dèyè a. Nou pa bezwen ni de li menm. Bon, tout bagay ap byen nòmal. Yon paran ki toujou ap di w men sa pou w fè. E anplis ankò, m pral ba nou yon ti blag. Lè w kite lekòl ou jès, ou pa al lekòl. Ou pran pòz inifòm ou sal, ou ka rete pou fè manje. Sa enpòtan. Si se pa t sa m te konn fè, kounye a la m pa t ap konn fè manje. Lekòl la vrèman enpòtan tou, men pafwa m konn pran pòz m malad. Lè m rive, lè m fin, tout moun fin ale nan pita, m mete pwa nan dife, tout bagay nan pou sè m nan ka vini pou m jwenn manje. Apre sa, si l ap fè lalo, m netwaye lalo. Si l ap koupe militon, mwen netwaye militon an pou li, tout bagay nèt. Bon, e sa k fè m, ou wè m nan kitchen nan la. E madanm nan tou, sa se yon moun ki fò anpil. Lè l ap prepare ti vyann li sa, m pa ka bat li ladan l vre. Avè ti may moulen li l ap bat li. Bon, jan nou wè l lan la. Bon, anpil bagay sa yo. Netwaye pwason an la. Jan m ka di nou an. Nou ap wè m gen yon dlo la. Dlo sa a se yon dlo m gentan prepare l. Kòm m fin sizonnen pwason an la. Kounye a pou m al mete l ladan pou l byen pran asid, pou l byen tranpe. Avan ke mwen kwit pwason sa la. Paske fò m make sure li byen sizonnen. Gen moun yo just fin sizonnen, apre sa kounye a yo mete l tranpe pou tou piti. Sa la gen yon ti dlo a, li gen yon ti pèsi ladan, li gen yon ti piman, li gen yon ti jiwòf, li gen yon ti sitwon ladan. Tout bagay, yon ti asid sitwon, tout bagay nèt. Jan nou wè m ap fè l la la. Ok, sa se dlo a la. Kounye a se pwason an la k ap byen bay. Ou fin make sure lè w konnen lè w ap bay pwason pou l ka byen pran season nan la. Ou oblije slice li, fann li. Fò w pran lòt bò a la tou. Sa se yon gason ki leve avèk manman. Tout gason k leve a manman, wi, men fò w swiv, fò w swiv sè w. Y ap fè manje. Yo pou al achte chabon an la, fò w al achte l. Tout sa yo pou al achte, pou al achte l. Ou oblije fè l. Sa ou ka konnen lè w al nan mache, sa pou fè. Men gen moun ki pral di, kote dlo asid lan? Men ni. Men ni, se la m ap fin bay pwason an la, m mete l tranpe ladan l byen pwòp. Apre sa, kou fini, po sitwon ou pa jete l non, lage l ladan ankò. Pwason la, se li ki n ap tranpe la nòmal. Kite l tranpe la. Sa se dlo yo k ap bouyi. M al mete, sa se yon ti bètrav avèk yon ti kawòt k ap bouyi la. Sa e dlo yanm nan ke m pral kale la pou m mete. Tout bagay pral nòmal. Fanatik mwen, fanatik Fancy Beauty m yo. An menm tan tou, jan n ap gade la, n ap wè sa la, nan premye videyo a, n ap wè li pa t konsa, se mwen menm ki achte bagay ke m prepare jan nou wè kitchen nan ye la. Ti bagay sa yo, se mwen ki fè l. Yon moun ou ta bezwen dekore kitchen ou konsa, jis mande m website la, m ap di w kote pou achte ti wallpaper. Mwen mete pwason an la. Pwason an k ap byen fri la nòmal. Byen toufe. Yon ti kokoye ladan nòmal. prèske fini la. M ap pran yon ti toufe l ankò, apre sa tout bagay pou nòmal byen. Bon, jan nou wè bagay yo ye la, men rezilta manje ke m t ap prepare a pou nou la. N a di m kijan bagay yo ye, n a ban m 10 sou, mwen m bay tèt mwen 10 sou 10. Apre sa n a di m konbyen n ap ban mwen. Sa se bèl pwason an la, n ap prepare pou yon fanmi ki pral manje. Tout bagay nèt. Bon, e moun YouTube, espesyalman m fè l pou nou tou. Paske mwen menm m pa t ap manje tout gwo manje sa a. Se ti bagay lejè m t ap manje. M oblije achte bèl grenn pwason m ka fè l pou nou. Silvouplè, abòne, pataje, like. E moun ki abòne yo m kontan. Sa k poko abòne yo, you welcome to channel la pou ka gade. Nou gen k ap vini toujou. E nou di w mèsi. Bòn fèt Pak. Happy Easter. Ann al manje avè m. Woo! Men bagay yo! Chèf m ap viv tout tan. Paske m di nou mwen lè m wè manje kè m kontan. Moun ki konnen m, gadon bagay. Bon, mèsi wi dèske nou t ap gade ti videyo sa avè m. Yon pwochèn fwa. Bye.